Depi talè a m ap swiv ou, ke w ap sot anba la. M wè w vrèman tris wi kouzen. Yo, kòm ou konn deja menn kouzen menn. Se toujou menm bagay yo menn, bagay June nan menm pwoblèm nan. Kouzen, fò w bliye istwa sa kouzen. Si w pa bliye istwa sa kouzen, li p ap bon pou ou non. Men ou konnen bliye a tou li difisil anpil menn. So, depi tou piti nou ansanm menn. Jis ou wè kounya la menn. Ay. Istwa ou menm ak June nan, bon ou pa janm wè moun nan ankò, li prèske kraze wi kouzen. Met tèt ou an plas, gen anpil bèl timoun nan zòn nan. Chache yonn kouzen. Monchè, yon bèl ide ou bay la wi menn. Bon, n ap gade n ap gade pou m wè sa m ka fè menn. Sa a gade kouzen, ou pa ka ret konsa, w ap panse a moun nan konsa kouzen. Ok kouzen, n ap eseye pou n wè, n ap eseye. Wi. Dakò, n ap eseye fè sa. Ay! Enben ann antre kouzen, nou p ap fè anyen la. Enben, pa gen pwoblèm non menn. Ann antre. Mervali, ki mirak ou deyò jodi a? Jan m konnen sè w la malouk ansanm avè w. Se vre wi, ou konn tout bagay. Se pandan sè m nan fè on ti soti la, l kite m ap fè on travay anndan, m kouri vin kote w la, on bagay m vin esplike w wi, m ap esplike w li rapid pou m ale anvan sè m nan retounen. Anben esplike m sa w ap esplike m nan vit anvan sè w la vini pou l pa kale w. Ban m esplike w. Medam, kòm nou te di nou pral reflechi pou n pot yon ide pou June, jodi a nou reyini la, nou chak pral bay yon ide pou n konplete yo ansanm pou n ka bay June yon bon repons. Enben oke medam, kòm tout moun sou rezo sosyo, June ka chache Dave sou rezo sosyo. Sa w di a pa yon pwoblèm non men konnya ou konnen tout moun pa met bon non sou rezo sosyo l ap difisil pou nou jwenn li. Keisha, sa Julie di a se vre wi. Men, ban m ba nou yon lòt ide. Kòm gen moun ki te ret nan zòn nan byen kèk tan, li t ap pi bon si n mache nan zòn nan mande dènye moun nou kwaze avè si yo pa t konn enfòmasyon de Dave. Sa w di a vrèman bon wi. Ann deplase depi kounya pou n al mache pou n mande. Ann fè sa non. Maten an, m leve, m ap fè netwayaj anndan kay la, ou konnen. Yo toujou ap maltrete m, se mwen menm ki pou fè netwayaj anndan kay la. Yo kouche ap dòmi, apre de sa m fin netwaye nan salon, m al nan sal a manje a, m ap netwaye. Kounye a, pandan m ap netwaye, Nayou menm, antanke prensès, li wè m ap fè travay, li vini, li chita sou chèz la bò tab la, kote m ap netwaye a, l bare kote m pase a. Kounye a, m fin siye yon tèmòs, kounye a, gè l pa byen siye, kounye a m pran yon lòt m ap siye, kounye a li gade tèmòs lan, o wi, sa m pa ka siye, o wi, se sèl veye afè moun senpleman m pwòp m al fè tripotaj. Kounye a, m sitèlman vekse. M di, talè m pa fout li yon kout tèmòs, apre de sa, m bouwade l, m soti m al fin fè rès travay mwen. Grand sè m nan menm ki te anndan chanm nan, ki t ap tande kounye a l soti. Lè l vini l mande sa k genyen, Nayou menm di konsa, m fout li yon kout tèmòs nan tèt. Ou konnen yo pa renmen m. Kounye a la l kòmanse joure. Kounye a li di konsa se mwen k pou ba li lakou, se mwen k pou netwaye chanm, se mwen k pou pase bale. Kounye a apre de sa yo soti. Li di konsa wi, depi l vini l pa jwenn mwen fin fè tout travay yo, l ap bat mwen byen bat, l ap maltrete m. Humm! Tèt chaje wi pitit, si manmi w pa prese vin nan kay la, yo ka menm arive fè w touye tèt ou wi pitit. Ebyen, se sa m te vin di w wi. Toutotan manman m pa vini, mwen pa pral nan kay la ankò. Mwen te vin kote w, ou te ka ban m fè detwa jou lakay w annatandan pou jiskaske manmi m vini. Bervalie, sa w di m nan li vrèman enpòtan byen se vre. Ou se yon zanmi pou mwen e m renmen w anpil tou. E si pafwa sè w la vin konnen se lakay mwen w ye, kisa w ap fè nan ka sa? A, m ap fè tout mwayen posib pou l pa janm konnen se lakay ou ye. Mi antouka e zanmi m ou ye, m pa ka kite w nan lari a. Anmi kòm ou di w p ap kite gran sè w la konnen, kilè w deside pou w vini? M ap vini demen. Anmi dakò cheri, pa gen pwoblèm. Medam, m te bezwen nou wi, ann al kote lòt gason an pou nou pale. Ok. Bon, medam, nou konnen m vrèman dezole pou sa k te pase a. Paske m wè timoun yo se zanmi nou yo ye, epi mwen menm mwen te vle met yon divizyon antre nou menm. Piske m wè nou pa move timoun, èske nou ka padone m silvouplè? Mwen vrèman dezole pou sa k te pase a. Espesyalman Medjy, paske mwen te fè w wont, mwen vrèman dezole. Mwen mande w padon e padone m silvouplè. Kòm mwen konnen mwen pa t gen anyen avè w, ou te chwazi fè malonèt, mwen menm mwen chwazi fè malonèt. Mèsi medam paske nou padone m. Mwen vrèman kontan sa. Mwen vrèman kontan. Antouka medam, mwen byen kontan jès la. Mwen te byen bezwen nou pou m te mande nou yon enfòmasyon. Ki enfòmasyon li ye la medam? Kòm nou nan zòn nan byen kèk tan, nou ka konnen yon sèten de Dave. Dave? M pa vrèman rekonèt li non, men nou mèt konte sou mwen, m ap ede nou fè rechèch lan paske m pa rekonèt, m pa tèlman rekonèt anpil moun nan zòn nan. Kòm se twa zanmi nou kounya, nou twa n ap met ansanm pou nou fè rechèch la pou nou medam. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ok, nou pap ka rete non, nou prale. N ap wè lòt fwa. Ok, n ap wè lòt fwa. Ok, dakò. Bonswa papa, kòman ou ye? Trè byen pitit fi m, e ou menm? Kijan jounen travay la te ye pou ou? Tout bagay ok wi, e pou ou kòman sa te ye? Ah, jounen an te vrèman fatigan. M t ap lave, bagay sa yo, anpil travay, ou konn se sèl mwen menm ki la, sèlman pou Adrita ki te vin okipe. M pa panse t ap yon jounen konsa non. Ebyen, m pral gade si bwa a gentan fini, pou m ka degaje m. Ebyen ok pitit fi m, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, ou chita pou repoze toujou, m pral gade. Dakò pitit mwen. Bonswa medam. Bonswa. Yon ti enfòmasyon mwen ta mande nou silvouplè. Ki enfòmasyon li la? Ok medam, kòm mwen wè nou se 2 timoun, men sa m pral di a ka pa konsène nou. Kanmenm nou ka jwenn yon enfòmasyon nan sa m pral di a. Kòm paran nou abite nan zòn nan byen kèk tan, nou ka konn tande l ap pale de yon sèten de Dave ki disparèt, yo pa janm wè l. Dave, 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 Dave. M pa konn moun sa non. Humm ok, ou pa rekonèt li tou demwazèl? Dave, Mwen pa rekonèt li vrèman. Men lè manman m konn vini, m konn tande l ap pale de yon sèten de Dave, li konn ap esplike grande sè m nan, li konn ap pale ansanm avè l. Èske se Dave ki pitit mesye k ret pi wo a? Wi, piske ou di manman w konn ap pale ak grande sè w la de yon sèten de Dave, men ou pa ka ban nou plis enfòmasyon de li? Ok. Pou m ka ba ou plis enfòmasyon de li, m ap ba w kontak. Pou m met kontak ou sou telefòn nan, e apre de sa, m pral kot grande sè m nan pou l esplike m, epi m ap ba w plis enfòmasyon. Pa gen pwoblèm. Medjy. Bervali. Mèsi. Dakò. Juna fè manje. Èske l te gentan manje yon bagay depi maten? Paske mwen m te pase anba a, m te pran yon bagay kanmenm, m pa tèlman grangou non. M te byen bezwen l pou m fè yon ti pale. Kite m rele l. June! M pale w silvouplè. Chita non, m fè yon ti pale avè w. M bezwen w wi. Chita la, m fè yon ti pale. Ok pitit mwen. Bon, jodi a la, pandan m nan sans lan, malgre manje ou ta pral fè pou mwen, m tou pwofite paske m pa tèlman grangou ke sa, m te pase pou yon bagay. Ou konnen kòm dabitid, depi m ap sot travay, menm lè m konnen m ap jwenn yon bagay anndan, m toujou chache yon bagay m manje avan. Ok, m rele w la, se jis m te kapab esplike w yon bagay. Jan w ka konstate l la, e sitou nan moman sa yo, m te toujou konsa depi lontan men kounye a m santi bagay yo vin pi egzajere nan men m. M rele w la se jis pou m fè w konnen ke kijan lanmò a manman w domine m. M toujou ap fè yon seri de vizyon jan mwen menm avè l te konn viv, sa rann mwen toujou malere. Bon, finalman, m pa wè sa m ka fè nan ka sa ankò paske lanmò sa vrèman domine m. Enben oke papa, m konprann sa w ap andire a. Si ou menm, manman w apèn gen 2 zan li mouri, ou di m ou pa alèz, malgre m toujou la pou ou nan tout sikonstans, malgre sa ou di m ou santi w pa alèz. Pandansetan mwen menm, depi lè m piti, m toujou santi m tris, m pa alèz. E se akoz de ou menm ki fè m pa alèz la, ou pa janm rann kont de sa. Men pitit fi m, ou di yon bagay la m pa ka konprann. Si depi w piti ou pa alèz, ou tris akoz de mwen, kòman sa? Èske ou janm mande m yon bagay pou m pa fè tout sa m konnen pou m ba ou l? Non, men se pa sa. Sa ka rive ou ban m tout sa m bezwen, epi m gen yon bagay nan lespri m. Men, pitit fi m, ban m di w, papa w alèz avè w. Si ke w gen yon bagay ki nan lespri w, ki rann ou pa alèz, rele papa w, met papa w chita, esplike l li, l ap ranje sa jan l kapab. Bon, m byen kontan, Bondye fè m te fè ti pale sa avè w jodi a, kounye a la ou pral di m sa k pase pou m ka aranje tout bagay. Paske ou konnen m pa dakò lè w tris, m pa dakò lè w pa alèz. Enben oke papa, ban m esplike w. M sonje lè m te piti, ou konn toujou entèdi m pa gen zanmi. E m te arive gen yon zanmi, ou te rann li lavi enposib. Ou te toujou al fè bri lakay paran l. Ou raple w papa? Non, m pa raple m Ronald. Men ou konnen jan papa w ye deja, depi se devan pitit fi l, li pa respekte pyès moun. Sa, gen anpil moun m abitye pale avè w di pou depi lè w te tou piti. Paske m pa t janm vle w nan zanmi. Anben oke papa, kòm pou pa raple w moun m vle pale w la, se Dave. Oh! Kòman Dave la? Wi papa. Pa di m, non, pa di m, pa di m istwa Dave sa nan lespri w toujou paske m panse m fin ak istwa sa nèt deja. Wi, wi papa, se jan m di w la. Depi lè ou konn toujou al fè bri lakay paran l yo, fè l kite zòn nan akoz de ou menm. Epi tou, depi lè sa, m pa janm santi m alèz papa paske se avèk Dave m toujou alèz, se avè l m toujou pase anpil bèl moman. M pa alèz menm. Epi tou, ou konnen tou, tout rèv mwen se avè Dave m toujou vle reyalize yo. Humm, tout rèv ou avèk Dave ou vle reyalize yo? Wi papa. Enben pitit fi m pa gen pwoblèm, ou mèt al fè manje. Dakò papa. Degaje w ok? Wi. Dakò. Ou konnen papa, avèk Dave m vle reyalize tout rèv mwen. Avèk Dave ou vle reyalize tout rèv ou? Enben ou pral reyalize rèv ou avèk Dave. M gon plan pou ou wi. Ban m fè w antre. Paske.